de notre Seigneur de vous rappeler de tout ceci. Amen. Kontinye youn gade lòt. Kote mikwo a? Frè Wilner pral poze yon kesyon. Ou pral reponn mwen pa wi oubyen pa non. M santi sè Marissa la sou presyon. Ou konprann? Li l ap soufle anlè. Si vantilatè a te ka pi pre l toujou, genlè l t ap bon pou l te kapab omwen. Bon, lòt la, m santi gen yon chalè genlè k ap monte, k ap degaje, timid. Gen yon chalè. Ela tem um calor que tá aumentando, né? Tá, ela tem muito quente, né? E pandan ke youn ap gade lòt, ok, ou pral reponn wi oubyen non. Frè Wilner Charles, voulez-vous prendre cette femme que vous tenez par la main comme épouse et femme, en promettant de la garder, de la chérir, de la défendre et d'être son mari fidèle jusqu'à ce que la mort vous sépare? Wi. Alright. Alright. Nou tande? Wi, pastè. Nou tande kounye a? Wi, pastè. Si, pastè. Marisa, ou pral reponn wi oubyen. Amen? La pa gen timid ladan. M poko poze w kesyon, ou poko bezwen di wi. Dakò? Marisala, voulez-vous prendre cet homme que vous tenez par la main comme époux, en promettant de rester avec lui à travers tous les changements de vie, de la vie, et d'être pour lui une femme aimante et fidèle jusqu'à ce que la mort vous sépare? Wi, pastè. Wi, pastè. Nou tande? Wi. Wi, dakò. Ann nou aplodi mesye dam. Pandan ke n ap mande dyak lan kapab priye pou angajman, premye angajman ke yo pran an, fè priyè sa a pou yo pou mwen. Bon bèje fidèl, nou beni non w, nou remèsye w, Senyè, pou prezans ou ki avè nou e ki kontinye avèk nou, Senyè. Mentenan nou di w mèsi, Senyè, pou deklarasyon ke mesye dam yo sot fè, Senyè, pou yo di wi, yo dakò pou yo angaje yo dans les liens du mariage, Senyè. E selon pawòl ou, Senyè, se yon desizyon ki p ap kapab revoke, Senyè, pa okenn lidè, Pè. Senyè, n ap mande w tanpri, Pè, beni desizyon sa ke yo pran, alyans sa, Senyè, ke yo pase, ke youn dakò pou soufri avèk lòt, youn dakò pou epole lòt, pou yo fè chemen lavi a, Senyè. Papa, tanpri, repann gras ou sou lavi yo, Pè. O non de Jezi nou priye. Amèn. Pandan ke n ap mande pastè Wesner kapab pase isi, e kote li pral, m panse sa. Nou konn sa l ye? Bag. Kisa sa senbolize? Ok. Angajman. Se kòmsi se frè Wilner pral di sè Sala jodi a m make w. Nou pa konn wè lè yon moun achte yon bèt kisa l fè? Li tanpe l. Li tanpe l. Li tanpe l. Ebyen jodi a frè Wilner pral tanpe sè Sala. Sa vle di lè yon moun wè sa a nan dwèt sè Sala, eh! Fi sa a marye, li p ap poze l kesyon. Paske l gentan wè li gen yon alyans nan dwèt li. Sa, li prèske pa anyen. Men vrè bagay la, se nan kè w li. Sa ka rive m bay 20 konsa, men m pa renmen tout bon. M panse lè de moun renmen, nou konn wè sa kòm sipriz nan anivèsè lòt la, gason an konn chwazi nan jou anivèsè a pou l bay fi a sipriz, epi li sere yon bag, yon alyans nan dwèt li, yon bag fiyansaj, epi l sere li nan do l, epi jou a, li tou remèt li avèk bag. Kèl kontantman! Às vezes isso aconteceu como surpresa no aniversário. Homem leva tipo um anel como pra ser um noivo dessa mulher nesse dia. Esse dia fica muito feliz pra mulher, porque o homem deu um anel de noivo. M panse, a chak fwa w ap gade li, ou va sonje li. M panse nou tout ki la, jèn fi. M pa konn konbyen tan frè Wilner te pwomèt sa. E gen nan nou la ki yo pwomèt nou l, men l poko reyisi. Men n ap priye Bondye pou l reyisi. Pandan ou menm w ap priye tou wi, men n ap ede w priye pou Bondye pèmèt se ke pwomès sa a li respekte. M pa konn depi kilè frè Wilner te bay fè pwomès sa a sè Marisa. Pou l te di bon depi w dakò, m ap ba w sa. Men jodi a li respekte pwomès li. Konbyen tan ou genyen depi w fè pwomès sa a? Ban m yon bilan, ban m yon ti ide. Yon 3 mwa? Yon 1 an? Ok. Anviwon 1 an. Li gen anviwon 1 an depi l pwomèt sa. Se yon nèg ki respekte pwomès li, wi. Hein? E pa vre? A, li pa tann anpil tan non. Li respekte pwomès li, li akonpli pwomès li trè rapid. M panse pandan ke pastè Wisner ap pase, li ap priye pou l beni yo. E konsa, aprè nou menm n ap pran pou n kapab fè swit nesesè. Amèn. Fèmen zye nou. Alelouya. Pè. Pandan ke frè Wilner pral reponn aprè sa m pral repete a, epi pandan ke m ap repete li, e aprè li va mete li nan dwèt sè sa. Amèn? Ok. Lonje men goch. Yes, tout. Dwèt sa. Dakò? Yes, kenbe. Yes. Non, kòmanse pa w. Ou mèt kenbe, kenbe. Dakò? Kenbe l fèm. Ou pa bezwen wont. Konprann? Kounye a ou pa bezwen wont. E di Marissa la. Ki non w konn ba li? Ki non w ba li? Sa ka rive ou gentan gen yon non ba li. Eskize, sa ka rive l gen yon non l gentan ba li. Ann avan. Sasa. Ki non l bay? Ki non? Pastè pale. La la. Ah, se non madanm ou monchè. Ala, kounye a ou pral di, ou pral reponn avè m, w ap pran non ou plis renmen an ke ou bay la. Di Lala. Lala. Jodi a. Jodi a. Mwen pran angajman. Mwen pran angajman. Pou m marye avè w. Pou m marye avè w. Jodi a. Jodi a. Mwen deside. Mwen deside. Pou m di wi. Pou m di wi. Pou lavi. Pou lavi. Nan nenpòt sikonstans. Nan nenpòt sikonstans. Mwen prè pou m rete. Mwen prè pou m rete. Anyen. Anyen. Pa ka fè m kouri. Pa ka fè m kouri. Ou sonje m te pwomèt ou. Ou sonje m te pwomèt ou. Ke m t ap marye avè w. Ke m t ap marye avè w. Men jodi a. Men jodi a. Mwen vle reponn. Mwen vle reponn. Ak pwomès sa. Ak pwomès sa. Sa se senbòl. Sa se senbòl. Lanmou mwen. Lanmou mwen. Genyen pou ou. Genyen pou ou. Jodi a. Jodi a. Mwen make w ak sa. Mwen make w ak sa. E a chak fwa w al gade l. E a chak fwa w al gade l. Ou va sonje ke m renmen w anpil. Ou va sonje ke m renmen w anpil. Ou mèt mete. Yon ti aplodisman pou frè Wilner. Se sa la. Yonn gade lòt nan zye. Bon, nou fini non avèk gade nan zye a. M santi nou manke alinye, ou konprann? M santi nou manke fas a fas. Ou konprann? Se fas a fas. Yonn gade lòt. Dakò? Kontinye l konsa. Kontinye l konsa. E pandan ke frè Rene ap bay men goch li. Pandan ke asanble a ap swiv ou, w ap met men ansanm avè m. Ki non w bay frè Rene? Will. Will. Ou va di Will. Wi. Di l. Non, pa wi nou di. Ebyen, ok. Will. Jodi a, mwen ba w sa pou m make w. Sa se senbòl lanmou ke mwen gen pou ou. Ou sonje yon jou ou te di m ou te prè, ou te gen pou marye avè m. Menm jan ou fè sa pou mwen, jodi a, mwen chwazi montre ou osi lanmou m pou ou. Mwen ba w sa, ki se yon senbòl. A chak fwa w ap gade l, ou va sonje ke Sala madanm ou renmen w anpil. Yon gwo aplodisman. Detache nou, detache nou. Nou pa t antre nèt. Nou pa nan prensip pa antre bag isi a. Antre bag la menm, dakò? Mete ajenou, mete ajenou. Ay gon prensip pa fin antre bag. Non, isi a nou pa nan prensip sa a. Paske se pa pa fin antre bag ki pral fè moun nan pa respekte w. Men kesyon de kretyen nou ye. Ou konprann? M byen kontan mesye dam yo menm yo pa fè l konsa. M byen kontan ke yo pa fè l konsa. Koube fwon nou, pandan ke lidè yo ap pase, lonje men sou yo, fè yon priyè pou yo, Dyakonèz Eline, Dyak Daniel, parenn, marenn, Dyak Junior, vini, poze men dwat ou, paske la droite de l'Éternel manifeste sa puissance, e frè Romain, E pandan sè Rosène w ap lonje men dwat ou osi sou mesye dam yo, mande Bondye yon grenn pawòl pou yo. E fè yon souwè, di Bondye men sa w ta vle pou yo. Antanke ministre de Dieu, jodi a, nou deklare Wilner Charles e Marie Sala Milson mari e fanm. Desizyon nan nan men nou. Wè m pa fòse fè. Desizyon nan nan men nou. Bondye beni nou. E n ap pase rapid avèk adorasyon. Bizou, bizou, bizou. Kot bo a? Ah. Kot bo a? Kot bo a? Bizou, bizou. Wè! Wè! Legliz Bondye beni nou. Amen. N ap mande nou kapab, piske depi premye jou Sala te envite nou an, m kwè ke kè nou te gentan ouvri pou li. E nou te gentan sipòte l. N ap mande nou kapab avanse devan. Pati frèt la fini, kounye a nou pral fè pati cho pou sè Sala. Lapè Bondye avè nou. Sè Nela avèk frè nou kapab pase ba nou ti kè adorasyon, yon ti kè ansanm avèk nou. Pran m nan videyo a. Al kote sa la. Ba nou ti kout ba. Avanse nou dèyè non. Koupe videyo a, mèt koupe. Silvouplè, nou kapab fè yon ti pase devan pou nou kapab.